Vwala, bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou nou avèk ou. Bon, nou avèk Boti. E nou konnen travay la kòmanse depi jedi, ki te 3 novanm, e jodi lendi a la. Bon, te rive nan yon pwen la, bon, li sanse tan an vi bloke, Boti. Ou anfòm, Boti? Bloke la. Avèk Jezi, nou byen. Ok. Ok. Alò, e jodi a la, fè travay la 5 jou depi li kòmanse. Plizyè moun ekri m pou mande mwen kòman bagay yo ye. Men m potko pale avèk ou, m potko kapab di kòman bagay yo ye. Ann al wè kòman sa ye la non. Ou gen 5 jou w ap travay. Jodi a ou, kòman sa ye? A men bon, nou genyen 5 jou depi jedi nou te kòmanse. E sesi, nou te demare avèk kat bòs ki te soti Pòtoprens. E sesi, kat bòs sa yo mete avèk senk lòt ouvriye nou te pran isit, pase pou te kapab koule beton, bat mòtye, pou fè tout tranzaksyon yo, ou konprann. Men, an efè, jodi a la nou rive a tèm avèk siman nou te genyen an. Paske nou te genyen yon efektif de 90 sak siman, plis ankò nou vin mete 15 sak sou li. Sa fè nou 105, e sesi, de jedi a a jodi a, 105 sak siman fini. E sesi, men travay la, tout moun wè li, kòman, bèl travay, e sesi kote nan mòn nan, kote machin yo ap pase a, monchè, sa te vrèman bay pwoblèm, e sesi nou byen mete anpil siman la nan beton an, avèk anpil gravye pou nou te kapab, pou nou te kapab fè l byen. E sesi nou fè kanal, nou fè kote pou dlo a kouri pase pou l pa kraze wout la. Alò, nou travay. Alò, nan sans sa, m konnen ke gen bagay nou pral di anplis ankò pou moun yo kapab adapte nou. Ok, alò, etan done ke n konnen gen yon pakèt moun ki t ap ekri epòk lè n fèk, ou fèk lanse, pa gen de moun ki te fè pwomès ou poko wè? Wi, alò, mwen chaje avèk pwomès. Alò, se pwomès sa yo ki te pèmèt ke mwen te gentan fè vini bòs yo. Paske m konnen m t ap resevwa sa yo te pwomèt mwen yo, e jiska mentnan, bagay sa yo, yo nan lespas toujou. Paske, alò, sa ke nou te resevwa. Wi, èske w jwenn moun ki ba w ti bagay kanmenm? Wi, sa nou te resevwa, n ap di w byen ke sa ke nou te resevwa yo, ou konprann, nou te resevwa nan men twa pèsonaj ki se Claudy Jean, Edva Laroche avèk Rodrigue Mahautière, twa moun sa te ban nou 216 dola ameriken. Ou konprann? Apre sa, nou genyen Focus Multiservice te ban nou 20 000 goud. Nou genyen Sonia Mathieu ankò te ban nou 1500 dola ayisyen. Ou konprann? Epi tou avèk sa ke nou genyen Job ki ban nou 10 sak siman. Ou konprann? Nou genyen gwoup IPD 6 ki te ban nou 40 sak siman, ou konprann? Epi mwen menm m vin achte anviwon 40 plis 15, 55 sak siman. 55 sak siman sa a mete sou 60, sou 5, lòt 50. Ou konnen IPD 6 te ban m 40, Job ban m 10, sa fè yon total de 105 sak siman. E 105 sak siman, se li ki travay, sot nan tout kontou a la, pase devan radyo a la, e kotounen tout wout la la, pou rive bò devan Pyè Mari a. Alò, se la ke 105 sak siman an pase. Alò, nou fè bèl travay e tout moun ap felisite travay ki fèt la. E tout moun ap atann de nou plis. Alò, sa ke nou vin la pou nou kapab di avèk moun ki te fè nou òf yo, se ki vle di ke nou rive yon kote nou bouke. E se si nou bouke, men m pa ta swete se bloke pou n bloke. Paske, pwomès se dèt. Nou gen mesye Lisay ki fè nou pa l ap ban nou ti siman. E nou gen enjenyè Tony ke n ap tann avèk anpil atansyon, kote ke nou espere ke li menm avèk enjenyè Erol, yo te fè nou pa de 50 sak siman. E men nou rive yon kote. Si m te gentan gen siman sa, m pa t ap ka kite bòs yo ale la. Paske m gen sab atè. Sa vle di bòs yo prale la? Wi, bòs yo prale pou yo tounen. Ou konprann, bòs yo prale la pou yo tounen. Tounen an, si w jwenn siman ki, si w jwenn sa k deyò yo, si pwomès yo a, si pwomès yo a. Pwomès yo a kite, ou konprann. Alò, se konsa ke depi pwomès yo a kite, e y ap tounen. E pou yo tounen la, m ap bezwen anviwon 125 sak siman. Depi m jwenn 125 sak siman, ou konprann, pou m kapab fè devan Jezi la, monte al devan legliz la, pou m pase bò Madan Mikèl, epi tou pou m desann al nan mòn bò kay mè yo, ou konprann, m ap bezwen, m gentan wè m ap bezwen 125 sak siman. Alò nan 125 sak siman sa a m ap bezwen an, alò m konte sou moun ki te fè m pwomès yo, ou konprann? E se si moun sa yo ki te fè m pwomès la, mwen menm m on ti jan enpasyan de yo la, pou m kapab jwenn sa ke yo te pwomèt mwen an, pou m travay. Paske m gen volonte pou m travay, epi pou reklam n ap jwenn nan bi travay ki fèt la, mwen, tout moun se aplodisman, se ankourajman, ou konprann? Alò, m swete ke nou menm peyizan Boden, mete avèk dyaspora Boden, ou konprann, m rete kwè ke travay la ap fèt. Paske, nan sans sa, m reyalize ke pou travay la fèt, se men nan men. Se tout moun ki pou met men ansanm pou travay la fèt. Mwen mete, e m mèt di w, kote m ap pale avè w la, mwen menm pèsonèlman, m gentan a 55 sak siman. 55 sak siman achte pou avèk kòb pa w nan pòch ou? Avèk kòb pa m. Avèk kòb pa m. Epi, m genyen 3 kamyon sab. Plis ankò, m achte 21 plis 22. M achte 43 bourèt gravye. Paske m pa t gentan gen gravye sur le chemin, sur le terrain. Se ki vle di ke se achte m achte bourèt gravye yo a 100 dola. M achte 43 bourèt gravye. E lè m fini, men pou m genyen 5 bòs ouvriye pou m peye. Tout pou peye. A 150 dola. M gentan peye yo la. Men m pral peye 4 bòs la, ou konprann, a 400 dola pa bòs. Ok, ok, nou p ap twò long, Bòti, paske lè ap mache. Alò, si w ta gen yon mesaj w ap voye, alò, si w ta gen yon mesaj w ap voye bay chak grenn moun ki te ankouraje ou, ki te di travay la bon, e ki te apresye li, ki te di konsa bon, y ap pote kole, kisa l ap ye? Wi. Anben bon, mesaj m ap voye bay tout moun ki te fè m pwomès, ki te fè, di m ke y ap pote kole nan travay la, e ki te menm ban m de kontrandi, di m pou m te retire ti kay yo, e sesi, nou gentan retire pami li a. Men nou pral refè li, e sesi, jan Kafou a ye a la, nou pa ka kite l konsa ankò. Paske bagay la pran, li pran chè nan men nou la, fòk nou netwaye Kafou a. Nou pral refè pa Atoutit la, pou nou kapab restore pa Christiana, ou konprann? Epi, kounye a, pou n ap avanse. Alò, pwomès ke, sa m te kapab di moun sa yo, monchè, afè pale met la, mwen m pa ladann. Pase mwen menm m pwouve sa kote ke mwen menm mwen se yon moun ki renmen Boden e m tèlman gen lanmou pou Boden, m tèlman renmen Boden, ou konprann, e m vle montre moun yo ke se pa nan pale met la mwen ye ansanm avèk yo, alò mwen menm se nan aksyon ke m kwè, alò degaje yo pou ede m pwodui plan aksyon sa a. Pa gen pwoblèm, Bòti, se te yon plezi pou nou te fè ti pale. Si gen bagay ki tonbe, n a gade sa k ka fèt. N ap gade sa k ka fèt. Paske w ap konnen, konprann, ki sa k ka fèt e ki kote n ap rive tou. Paske nan sans sa a, nou detèmine pou nou lave figi Boden. Sitou avèk aktivite fèt pawasyal 3 desanm ki pral rive. Dans la mesure où nou te jwenn menm kote a, m rele bòs yo, paske yo prè, yo disponib, y ap vini, y ap vin travay. E se siman k bloke yo la, ou konprann? Paske m ap jwenn gravye a. Alò, depi yo disponib, wi, yo, m konnen yo disponib, e nou menm, depi nou jwenn ankourajman bò kote moun ki te fè nou òf yo, ou konprann? Espesyalman enjenyè Tony, enjenyè Erol, ou konprann? E eleman bèbèch la, se kòm Albert. Albert, Albert Lauture, Konprann? Mete avèk anpil lòt. Albert Ebossier, li te di ke li poko ba ou, se vre, men li panse ak sa. Wi, li panse avèk sa. Alò, nou kwè ke n ap atann de moun sa yo, sa ke yo te pwomèt nou an. Alò, mwen menm m vle di yo, degaje yo, mache vit, paske nou pa ta renmen 3 desanm nan pase san ke travay sa yo pa fini. Pa gen pwoblèm, Bòti, se te yon plezi. Ok, se byen sa.